Men tèt ou, men tèt ou malad. Géraldy Deurias, ex-polisye, ki pwomosyon? 81? Ok, pafè. Dakò. E yo te arete w an 2006 e an 2012 pou eskwokri e vòl a men ame. E ou fèk di tou la, gen yon moun ke nou te anlve, ki rele Woodline Laroche, li gen 16 an. Nou te anlve l le 7 out 2015. Li disparèt. Nou pa janm jwenn kò sa a. Ou sonje? Ok, bon. N a pale de sa. Pale poukisa w enplike nan dosye jèn demwazèl sa a. Pale fò wi. Ak konsyans. Lendi. Dosye lendi. Nòmalman se. Pi fò, pi fò. Nòmalman se Edison avèk Sonson. Yo di ke yo bezwen yon pa kòm de jesyon paske yo konnen ke etanke polisye m kapab jere demwazèl la pou li pa fè bri tou sela. Epi, m te di nèg yo sa. Men èske nòmalman n ap jere pou l pa mouri? Nèg yo di bon pa gen pwoblèm. Lè ke kounye a nèg yo fin pran kòb la, yo vin di ke kòb la prè, mwen di nòmalman se kondisyon defann. William, mwen kòmanse a zewo. Mwen kòmanse nan dosye kijan n al fè nan kidnaping. Mwen kòmanse a zewo. Eksplike nou kidnaping nan kijan l fèt. Kijan nou pran tifi a. E nòmalman, planifikasyon an t ap fèt, sa gen kèlke mwa, wi. Nèg yo, an palan de Edison, li rele m, epi li di m konsa ke li bezwen yon bakòp pou vin kote l. Epi li desann Kafou, m ale, m al kote l. Se lè ke m rive, li eksplike m dosye a. M di l konsa, èske se yon dosye ki p ap gen bò ladan l? Li di non, p ap gen bò ladan l. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi kounye a m pa defann demwazèl la byen. Epi m ale nan zòn kote li abite a, se yon lè pandan ke l ap sòti, paske yo te ban m kijan ke li ye. Epi m wè l, m di enben ok, m wè l, nòmalman m kapab jere l, se ke nou antre. Epi nòmalman. Le jour J arrive. Le jour J arrive, nèg yo di konsa, fòk m desann, fòk m desann Kafou, m desann Kafou. Epi nèg yo di nòmalman tifi a fòk li pran l, paske nou pa gen kontwòl li non. Epi Sonson monte avèk machin nan nan 251 an, epi ti pakin pi wo kay la. Lè nou rive pi wo, epi mwen mwen desann, epi m fè lawout a pye. Pandan kounye a rive devan kay la, epi m rele Edison, Edison, m pa wè moun non, m pa wè pyès moun nan zòn nan. Epi se alò ke manman an ap sòti. M di a bon, manman an ap sòti la pou mwen. Ann fè yon poze pou kapab konprann si l anndan an oubyen si l pa la paske nou pa gen pa gen pwoblèm. Nou kanpe. Kounye a se pandan se tan m wè yon jèn jan ki parèt sou yon moto. Epi lè jèn jan parèt sou moto a, epi lè m gade, m wè se lakay li ale antre. Men jèn jan pa t pran anpil tan, apre yon 5, yon 10 minit konsa, epi m sòti avèk demwazèl la, epi li pran desann nan 51. Men te gen yon aksidan ki te fèt sou jou la, sou lari a, epi jèn jan di l konsa, bon, genlè, mwen pa bezwen rive paske anba a pa bon, kounye a l ap tounen, epi se lè sa m rele Edison, m di l l ap monte wi, epi kounye a nan, apre yon 15 a 20 minit, epi nèg yo rele, nèg yo di, fò li nan machin nan ansanm avèk mwen. Mwen di, enben ok, m ap monte. Epi lè m monte nan 51 an, mwen ouvè pòt machin nan, m chita nan do chofè a, yo deja wè ke m chita nan do Edison nan. Epi nèg yo ale ansanm avè l, epi nan 51 an. Men te gen yon lòt oto pa dèyè, lè m monte, epi youn di, kote nou prale avè l? Epi Sonson di, m te gen yon bagay m t ap ranje, epi m bliye kle, yon kle, m pral dèyè kay li. Epi lè l pase, li retounen fè nan menm wout la devan kay li. Lè l desann, li di, o, apa ou kite kay la? Men l pa t konn Sonson non, se non Lapoula li te konnen. Epi kounye a li di, Lapoula, apa ou kite kay la? Lapoula di, non, m pa kite kay la non. Ou nan fènwa, ou pa rete pi ba kay ou a ye. Epi la, li akselere. Lè li akselere, epi kounye a li di demwazèl la konsa, pa fè bri, nòmalman, sa k ap fèt la, ou pa bezwen fè bri, men mwen di la, sa m fè di nan pa sa. Epi la pou la epi mwen reponn, epi ou pa bezwen fè bri sa mesye a di w la, e nòmalman, fè sa mesye a di w la, senpleman. Epi a di w la pou la m konprann. Epi a di w a non, fè sa mesye a di w la. Epi pandan ke nan 51, nou pa ta fè blokis. Epi la se lè sa m di konsa, mwen gen moun, epi la mwen te menm, li te men, li te pye l, pa ni mwen menm, li te pye l, li te men. Epi di la pou la men te wi, sa te di konnen, enben, ou pa bezwen fè bri non, depi w wè sa misye ap fè konsa, epi nòmalman nou te de, epi nou ale ansanm avèk Ayisyen. E kay la se ou ki te lwe l? Non. Kiyès kay sa? M pa janm, m pa janm, m pa janm. Men se ou k t ap peye l, se ou k t ap peye l. Wi, se mwen k t ap peye l. Ok. Men se ou ki jete l tou, se ou k jete l tou. E ou t nan veye a? Se kat nèg yo te la. Wi, men nan veye a, lè w ap veye l, kijan w fè? Ou ba l manje? Wi, nèg yo pote manje, nèg yo pote dlo. Chak jou. Ou vyole l? Non. Kiyès ki vyole l? Non. Se ou k ap veye l? Wi, se mwen k ap veye l. Se ou k ap veye l. Wi, men ou konnen kiyès ki vyole l? E tiye a, kounye a, nou sot nan gade, eksplike nou tiye a. Wi, kounye a menm nan, epi nèg yo vini, nèg yo di, a, negosyasyon ap byen fèt la, wi. Byen di, ok, pase nou anonse pou nou fè manje lakay nou. Nèg yo di, a bon, jan bagay la pase a la, nou p ap ka kite devan nou. Li men se devan sòlda de plis nou ta pral depoze l. Nèg yo di, a, ou konnen li konn sou li konnen misyon nou la, nou p ap ka bay. Byen ke, m pa konprann sa k ap pase a. Nèg yo di, non, pa gen lechwa pase. Se sa m te sal, m te genyen, mwen pa te fè plis sa andan. Nèg yo vin ak de men te de pye. Nèg yo di konsa, enben, fè sa ke n ap fè a pase. Aprè sa, fòk nou aple pou nou konnen kisa ke nou deside. Epi pandan bouch li te pete, li te pran dòminis anndan, li depoze dòminis la sou nen l, epi li te pete. Repete sa w di a, repete sa w di a. Mwen te poze dòminis la sou nen l, paske bouch li avèk li te pe, epi Ou toufe l, ou toufe l. Se ou toufe l. Ou menm menm? Wi. Ou se yon teknisyen nan bagay sa. Ou se yon jesyonè tou nan metye sa. E ou vyole l tou. E bouch li te pe, ou pran dòminis la, ou peze nen l. E li te pase nan men w. Donk souf la koupe pandan w ap peze nen l. Li jipote anba men w. Apre non. Ok, apre, apre. Se sa, misye di konsa, fò ale nan dòminis la, nou ale nan dòminis la, epi mwen m leve m, paske nèg yo te deja chita nan machin nan, m mete m dèyè machin Sonson nan, nan kòf la. Ban m mande w yon bagay, se afè pye koupe, bra koupe, se kisa k pase l blese jan nou figi a? Sa nou trè etone paske lè ke yo te ap montre nou videyo a, nou trè etone paske pa t gen am nan men. Ou pa mache nan menm legliz a papa a? Bon, m te mache radyo li men se lè ensidan an, lè ensidan an pase, m vin wè ensidan an pase, m te kite legliz la. Sa vle di ou te nan koral la avèk tifi a, ou te konn ou te konn fè nan legliz la? Ou te brigad nan legliz la, nan legliz batis ki Radyo Limyè a? Ok, sa vle di ou konnen depi tou piti? M pa rekonèt li, paske lè sa, lè m te gen 23 zan, a gen 15 zan li pati Radyo Limyè, la li te gen 8 an, li pa. Pafè, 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 pafè. Pandan w la, tou ba nou esplikasyon konsènan minè 16 an sa a ki te kidnape an, Wideline Laroche, ki te anlve le 7 out 2015 lan, vè 10 è di swa. Wideline Laroche, Li disparèt, yo pa janm wè l. Wi, se pandan ke nou te, nou kwè 7 out la te gen kanpay a Kafou, epi pandan ke nou te nan kanpay la, nou t ap swiv jan kanpay la t ap fèt, nou te nan machin, se nou kat. Epi kounye a pandan nou t ap nan machin nan, epi lè n rive a Katon 32, epi la Katon 32 bò PMC a, epi nou rankontre avèk demwazèl la, epi kounye a menm nan li di se yon lòt padap ke li pral achte. Epi lè l di konsa ke li pral achte padap la, epi kounye a menm nan li di konsa, n ap ba l woulib pou l achte padap la paske li te gentan 10 è, epi kounye a se lè sa a, sa sa tou la, kounye a menm nan, nèg yo di. Sa tou la, kounye a menm nan, nèg yo akselere, nèg yo ale avè l. Lè nou rive Gran Goave, epi se la, li fè apwoksimativman 8 jou. Nan 8 jou a, epi, bon, li menm li pa gen pwoblèm, li manje, li benyen. Paske. paske nan zòn kote n te ye a pa t gen kòmsi moun ki rekonèt nou. Fò ti gad piblik la, yo kare a. Pa t gen moun ki rekonèt nou pou fè sa. Epi, nèg yo di, lè, paske se te Roland k t ap negosye, lè Roland di sa, a. Ki Roland? Menm Roland nou an? Wi. Menm Roland sa a? Wi. Ok, Guerrier. Wi, Guerrier. Nèg yo di, genlè ke paran manzè pa gen kòb, gen ap pale a, genlè ke li pa gen kòb, nèg yo di, sa n ap fè, nou prale, èske nou pral depoze l Kafou, la se lè sa. Roland di konsa, o, si nou nan Kafou, nou tout se Kafou, nenpòt lè zye l ka tonbe sou nou. Ba sa, men lè sa pa t gen tèt, poko gen tèt nan peyi a. Epi kounye a, se lè sa kounye a nou pran l, nou mare je l, mare bouch li, epi kounye a nou mete zafè nan tèt li. Kounye a, lè nou mete zafè nan tèt li a, nou di nèg yo sa fè, nèg yo di konsa, a, kounye a pandan nèg yo, pandan ke nèg yo sou la, kounye a, l ap batay li menm, batay, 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 epi kounye a nou toufe. Lè l toufe, kounye a nèg yo di, o, al pa batay, al pa batay ankò. Li di, an di, genlè toufe. Kounye a lè nou retire sachè a, kounye a lè nou retire sachè a, li di, a pa gen pou nou, nèg yo di, a, kèt. Si n ap soti, si n deja Gran Gwav, pa gen lòt jan pou n fè, n ap pou ale Kafou. Nou ale Kafou, nou depoze kadav la. Ki kote? Kote w depoze kadav la? Lè w ap monte Tavyon, lè w ap monte Tavyon. Ou lage l nan ravin nan? Wi, nan ravin. Èske w kapab montre devan popilasyon an, ou kapab montre ofisye dcpj yo ki kote nou te depoze kadav la pou n al pran, al pran rès la? Bon, m pa konn egzakteman, men se kòmsi nou te ka nan machin nan, nou la, nou desann la, nou gade, nou kapab jwenn. Ok, dakò. Nou, ekoute, nou tou anlve tou Christella Cachelin, nou te anlve le 19 out 2015, Pòtay Leyogàn, vè 8 è di swa. Li te libere kont ranson. Konbyen kòb yo te ba nou lè sa a? M pa t konnen afè ranson. Men ou te konnen, nou te kidnape ti dam sa tou. Ok, pafè. Ok. E Betty Zephyr lan tou, nou te anlve l tou. Wi, li te Li te sove nan men nou. Alò, chans pa l. Ok. Pou dosye Lensi a, èske l fè 6 jou zye l bande, èske l benyen? Li fè 6 jou ansanm avè m anndan, li benyen, li manje, li fè twalèt, men zye l pa t janm rete. Sa k fè twalèt li wi? Wi, lè Edison vini, li di fòk li fè twalèt. Apre li pase nan dezyèm jou a, li vini fòk li fè twalèt. Epi li peze pye l, li peze men l, kounye a li di konsa, devan nou gen yon bivèt, fè twalèt. Epi li menm li fè twalèt li. Twalèt janm li sèlman l fè. Wi, twalèt janm li. Li pa benyen? Non, li pa benyen. Li pa batay avè nou? Non. Ki laj ou? 34 an. Ou se yon ansyen polisye, ou te nan prizon deja, ki lè ou te fè libere? Bon, se lase li te ale, li jije, li pa t gen prèv. De kisa yo te akize w? Yo te akize m de vòl dam. Wa sa ou kwè gen prèv pou kenbe w? Gen prèv pou yo kenbe w? E bagay legliz di m, yo te konn pran kòb tou nan legliz montagne, di m ou te pale bagay legliz. Sa depi lè pou byen esplike ka sa, sa se depi lè se te nan brigad la, a sèt epòk pa t gen. Pa t gen mwayen de viv. Pi fò, pi fò. Lè sa a, pa t gen mwayen de viv. Mwen te fèk soti 99, nan batayon. Epi m te eseye jwenn yon fason pou te ka pase, pa t gen, lajounen pa t gen janm ankadreman. Pale pi fò. La, epi kounye a m te konn pran lòt moun. A di nan kòlèt la ou tou fè kòb pa w. Ou gen madanm a pitit? Ou gen pitit? Ou gen pitit? Ki laj li? Gason fi? Gason fi? Yon gason. E William, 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 Kilè yo te arete w la? Kilè yo te arete w deja? 2008? William, jodi a, jodi a, jodi a, ba nou santiman nou, paske lè Lency mouri, ou gen telefòn ou gen nan men w lan, ou al sou entènèt, ou gade bagay yo. Nan moman w ap gade yo a, bay santiman w, kijan w te santi w? Pale pi fò. Ki jij ki te arete w? Pa poze konsa, mesye. Ok, pafè. Ann pran lòt moun. Ann pran lòt moun. Mèsi, hein. Mèsi bokou. Batay Edison.